Faire à manger c'est un art, se pa yon obligasyon. M pa ka konprann ke an Ayiti, otomatikman yon fi pa konn fè manje, anpil gason, jeneralman yo fache, yo estomake. Et le plus dur c'est que gen anpil fi parèy nou ankò ki prèske pini yon fi dèske li di ou li afime ke li pa gen ase tan pou l fè manje pou mari l or whatever moun ki nan kay lan. M ap fè nou konnen ke se pa tout fi ki femme au foyer, ni tout fi tou ke love language yo se fè manje bay gason. Ok? Et je vous assure ke anpil fi ki konsa yo jwenn gason rete avè yo, ki pa gen kenn pwoblèm avèk sa. Fòk nou dakò ke gen relasyon, nou an 2024, tou lè de moun yo trè trè okipe. Sètadi ke y ap fè lajan, yo gen ase lajan pou yo peye yon femme de ménage pou fè manje pou yo. Et évitez de dire ces genres de conneries, si w mete sèvant lakay ou, l a pran mari w. Kanmenm, nous sommes en 2024, soyez classe, reflechi pou nou pa di nenpòt bagay avèk bouch nou. Jan m di nou an, fè manje pou mari, se yon love language ke li ye, se pa yon obligasyon. Sètadi ke gen de fi ki pa gen sa kòm love language, pa yo an se kapab afeksyon, antrèd, etc. Pa fè manje pa vle di ke w pa yon fanm pou sa. Moi même, par exemple, je fais à manger parce que j'ai envie de faire à manger. Je ne fais pas à manger par obligation ou pou m di tèt mwen, Oh my God, si je ne fais pas à manger, Léo va me quitter. Non. Je fais à manger parce que je veux, paske m ka enjoy mwen nan sa m ap fè a. Pa bliye ke fè manje se yon art li ye, sa vle di ke m pa oblije fè l menm jan a tout moun. Yon art pa yon syans. Pour aller plus loin, faire à manger n'est pas une tâche féminine. Gen anpil gason ki renmen kwizine, ki fè manje bay madanm yo. Je suis d'accord qu'il ne faut pas être arrogante pour dire, oh, men m pa pral fè manje pou mari. Par contre, afè de stigma sa k gen an Ayiti depi w fanm marye, fòk ou fè manje pou mari, sitou anpil feminis, swadizan feminis k ap di sa, please, se pa yon obligasyon. Antouka, pou moun k ap di manje m fè a piti, se de spòtif nou ye, nou pa nan manje anpil. Merci. Bye bye. Et nope, je ne fais pas à manger. Sa se te youn nan.